Lave veso kòmsi se travay w ap travay. Franchman, bagay sa kòmanse domine mwen wi. Shit man, m gen pwoblèm nan bagay sa, m gen pwoblèm. Kisa m dwe fè nan ka sa? Shit man. Ak ki valè laj m gen sou tèt mwen? M gen 26 ans sou tèt mwen. Ha m pa vle m renmen toujou? Bagay sa kòmanse domine m. M konn sa m ap fè. M pral mennen yon moun ba li, fòk li aksepte moun sa. Paske nan rezon m pa ka ret konsa. Franchman m pa ka ret konsa. Ou toujou jèn, je pa konn fè mal. M pa al travay, fè m nouvèl la. Ok. M gen yon bagay pou m di w wi. Kisa l ye? Lè m pral fè chèk la. Sèlman sa menm m pa gen kòb non. Yè m sot peye lenpo. Pou sa fache konsa? Pa konn pa fè konsa non. Ok papa, ann kite sa. Too bad m pa ta okupe de ou. Sa depann de sa w pral di m nan. Gason k ap pale avè w? Wi. M te jis chwazi vin kote w. Kounya e kounya w deside di m sa? Wi, se kounya m gen opòtinite a papi. M fenk jwenn w l ap pale avè w e kounya w di m sa? Ou vle m kanpe nan lari ap pale avè l? M pa di sa non. Ou gentan gen 50 an kounya m ap pale avè w? Ki laj ou genyen? 26 an papi. Ebyen a 50 an, m te di w moun nan pale avè w pou w vin kote m avè m. Moun nan gentan nan wout wi. Kisa k kraze vye kay mwen an? Sinon e moun ou an? Wi papi m pral ouvri pou li. Se moun ou an. Ou pral ouvri pou li. Bonjou pè a. Avan tou m ka ofri chèz? Non, pa bò sou. Ou konn nèg sa yo wi. Sa m sa sa ye la? Ou sonje m te gentan di w papi gen yon moun k ap vin kote m la, m te mete w alèz deja. Sa e moun nan? Oh! Pa respekte m non. Kounya, ki wòl ou? Ki tit ou? Bèl bèt jan m t ap konn pè a, w ap mande m ki wòl mwen menm. E vle nou mennen vin fouye m nan oubyen m pa konprann. Papi kisa w vle m fè? Ou toujou di m ke lè m gen yon moun k ap pale avè m, m pa pale avè l nan lari. Poukisa w ap fè sa? Ou pa nan dezòd w ap pran paf? M pa fè bagay konsa non, w ap plimen mwen. Ou konnen m ap fimen? Men papi èske se mwen k ap fè w bagay la? Sa son bozò w mennen ban mwen la wi. Sa pou mennen kote menm moun e sa w pran w mennen devan mwen la? Èske w konn kiyès li ye papi? Zanmi kisa w fè? Ki tit ou? Ya, m pa mare non brother, brother pa konn Ay mare frè m! M pa wè w chita, m pa di w kot chita okenn kote nan lakou m nan la. M renmen pitit fi m. Ou renmen pitit fi m nan? Yo di w la m vann pye bòz oubyen? Sa nou sa sa ye la? Papi, ou toujou di m ke lè m gen yon moun k ap pale avè m, m mennen l kote w. Alò pran sa w mennen l ban mwen la. Men, oh! Bon, ki metye w? Kisa w fè? Kisa w aprann? Pè a, alò m pale avè w. Pa sou sa. Pa m pot pou ou monchè. Bon, alò pè a, m se yon nèg ki gen anpil byen. M gen bèf, m gen kabrit, m gen tè. Tout papye yo nan pòch mwen la, ou konprann. Talè, avan w vin la, konbyen moun ou fouye? Jan m ap gade w la, ou se kiltivatè, ou gen tè, ou gen bèf. Esplike m sa, zanmi. Wè m sanble a nèg k ap fouye moun? Zanmi, ou pale twòp nan kay mwen an. Samy pran moun ou an, ban m kay la avè l. Papi. Zanmi, gade, m pa kesyon m la, tande. Pa jwe non, pè a. Franchman, bagay sa kòmanse ban m pwoblèm. Men non premye moun ba papa m. Li pa aksepte. Kòmsi a 50 ans l vle pou m fè renmen. Kòman sa m pa janm ka fin konprann bagay sa. M anne si l pa t rankontre manman m non, si l pa li pa t ap fè m? A ki laj li te renmen li menm? M pral eseye non. Alo? Alo? cheri, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? M anfòm wi. On bagay m gen pou m di w, sa k fè m rele w la. E vre? Wi. Kisa di la? Ou konnen m te toujou vle pou w vin kot paran m, paske ou konnen m renmen w anpil. Mwen menm tou cheri, m renmen w anpil. Men èske w ap vini? Wi, depi w deside. Se tout. Enben oke, fò ta vini jodi an menm wi, paske paran m ap ban m pwoblèm e m bezwen moun nan vi m. Jan m wè la m prèske fin granmoun nan kay li a la. Enben oke, pa gen pwoblèm non cheri. Depi w vini w ap nèk frape, w ap fè m konnen oubyen w a rele m. Enben oke, dakò cheri. Dakò baby, m konte sou ou wi. Dakò cheri. Dakò baby, bye. Ya bi. Mwa. Ki li ta vini kounya? Gad sa papa m pral fè. Si w wè l pa aksepte moun sa, franchman, m pa konn sa m ap fè. Jan m te konsa lakay frè m sa mesye. Gade jan m ye a la, kote m prale konsa menm, frè m la, m la, si m pa lakay li a la, si m pa lakay li a konsa jan m. Papi. Kote w prale ou bèl konsa pitit mwen? Kote m vini? Ou pa vin di w. Ou renmen vini? Wi. Ou fè sa kòm moun mwen vini. A papi, se pa kòb. Ou toujou ap li? Se pasyon mwen wi. Papi, ban m ti bagay. Kisa w vin di m la menm? Se yon jennonm ki te vin la kote m nan. M te mennen l kote w pa t aksepte. Sa se yon moun ou te mennen nan lakou, ou te mennen l vin fouye m oubyen? Men papi, m gen yon lòt moun m vle mennen l kote w ankò. Ou gen yon lòt moun? Wi. E sa w mache fè? Mache fè sa w fè wi. Poukisa w ap di m sa? Yè m fin di w, jodi a w gentan gen yon lòt. M pa renmen lè w ap trete m konsa non papi. Lè frape m pral ouvri pou li. Ou menm yo vin kraze kay mwen an. Papi, ou twò sou fè diskisyon. Lè konsa pa montre yo kijan pou frape pòt. Bonswa doktè. Ou wè vizaj mwen make legen. Eskize m, eskize m, eskize m. Ou anfòm? M anfòm wi. Se li m t ap di la wi papi. Se li m t ap di a? Wi. Kisa w fè nan vi a? M ap travay nan leta, m ap travay nan leta, epi m fini lekòl tou sa. W ap travay nan leta? Wi. Kisa w ye, prezidan nan leta oubyen? M se sekretè nan leta. Ouf, Samy, konbyen fwa m di w se yon moun ki ka ede w pou pran? Men papi, èske w konn kiyès li ye papi? Moun k ap travay nan leta pa janm gen kòb. Moun sa yo toujou fini pov. Ou toujou ap gad moun sou aparans? Jenòm sa pa ka gen kòb. Men sa k pou di m. Samy se yon moun ki ka ede w pou pran. Men w ap gade misye la, sa l ka fè pou ou? Men sa k pou di w, ke m pa ka fè pou li. Wouch! Ou pale twòp nan tèt mwen an, fè yon ti bak. Ou konn sa k pase, si w pa vle m antre anndan an pou m sòti, m p ap sòti konsa, fè m pa wè w devan mwen. Wi, ok, kòm ou di m sa. M ap deplase m al lakay mwen. M te dwe ale deja. Wi, ok. Se cheri m pa rete non. M te gen fanm, m gen nèg. Mwen m pa konn sa m. Fanm w ap bat mwen! W ap bat mwen! Timoun sa yo cho, yo cho. Sa l genyen li pa ka tann laj li? M di l 50 an pou l genyen. Li pa ka tann 50 an? Kote papa w ye la cheri? Papi! Papi Donald! Ti netwayaj la, li va fè yo. Li va fè yo. Kote papa w ye la cheri? E mwen k ap pwodui. Papi! E mwen k ap fè yo. Papi Donald! Sa l ye pitit mwen? Ki la? Se la pou m monte a. Kote w la? Fò pouse granmoun nan. Oh, w ap tire m wi cheri. Kote w cheri? M konnen m pa ka ale kite w. Men ni wi, ann ale. Ok cheri, ann ale, fò w kenbe papye byen. Kenbe kò w wi. Cheri, ou konnen m renmen w anpil. Ou pran swen m byen. Ou konn sa, sa fè m mennen w bò kot papi m wi. La fè fre wi cheri. Bonswa mesye Donald, kòman w ye? Ou anfòm? Mesye Donald, pa fò soud. Mesye Donald, m pale avè w, ou pa reponn. Ke se mwen k ap envesti nan ou. Wi. Ebyen, mesye Donald, kot sa w pa ka konprann nan? Lepè, sa w ka ofri pitit fi m nan? Oh, m ka ba l kè m, cheri. Ou ka ba l kè w? M ka ba li. Jan m wè kè w la, li va respire? Pa ranse avè m, mesye Donald. Ou kanpe an plas, ou gen dwa endikape. Paske mwen menm ou wè m ap mache, m s on granmoun chèlbè. Kounya, bon Samy, ou pa wè nan je w? Men papi, finalman, kisa w vle m fè? Èske w manke yon fèy, Samy? Èske w manke yon fèy nan tèt ou? Mwen sa, ban m lakou a. Kòman pou m ban lakou a, mesye Donald? Oh! Jan mare w non, men m kole wi. Woy! Bondye, gade kote granmoun nan vin mouri non. Woy! Anmwey! Woy! Woy mezanmi! Woy!